Tande sa. Malerezman anpil pèp ayisyen, depi yo tande yon moun di yon pawòl, yo aksepte l. M pa janm pran plezi nan malè moun men gen de moun fò gen moun ki pou kanpe anfas yo. On nèg tankou Boss Benz, manman m a papa m y ap viv Nouyòk. Sa vle di kisa? Bat bravo pou lajan. Ou pa konn sa. Valè tenten w pale sou mwen. Ban m di w. E pa frè w la kounye a yo arete l. You have to pay back, w ap peye. Ou detwi twòp vi moun ak djòl ou man. Gen moun ki manke tire tèt yo akoz de ou. Pawòl ou di. Gen fanmi ki divize. Mwen menm gras a Dye. La Bible dit qui pourra monter à la montagne de l'Eternel? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. I got both. M inosan. M pa nan san e kè m pwòp. E pa sa ou mwen an bann moun ap ekri m. M a pitit Jack Ketan, sak Jack Ketan m pa konnen. Sak m pa konn moun sa yo menm. E pa yo mare frè w la kounya. Sa w se kòmansman zanmi ou detwi twòp vi moun. Kòman ou konprann ke an 2020 pou w di m ke on moun ba w 20 mil dola. Shit! Zanmi m chaje ayisyen ki rich, ki zanmi m, men yo pi chich. M gen jwif, italyen, nèg yo rich, yo pi chich. Kounye a la, ki moun k ap fè kòb? Gen moun ki Etazini, Kanada, yo pa fè 20 mil dola pa ane non. Si yo fè w kado 20 mil dola sa a, gen yon pwoblèm, kisa w ye? Mwen menm ki Boss Benz, m gen 9 an depi m gen yon show televizyon nan Kanada. M se yon pwodisè. CRTC chak ane. Fò yo ban m yon lisans pou m ka nan televizyon. Ou kanpe sou entènèt la bat bravo, kòb kote w jwenn kòb pou fè estidyo sa a? M ap poze tèt mwen kesyon. Gen anpil pawòl w ap di. Si w pa nan gang Ayiti, jan w fè konnen y ap kidnape moun? Ouvri zye nou wi nou menm Ayisyen. Depi nou egri de yon moun ki fè siksè, kou yon moun pale de li nou al ba l enfòmasyon. Men, ann poze tèt nou kesyon, an 2020 w achte kay ou, kesyon premye, kesyon m ap poze w, kisa w fè Kanada? Èske w travay? Bat bravo pou lajan w ap fè a, kote w jwenn kòb zanmi? M ap di w mwen menm lè m Kanada, m se yon pwodisè, al google non m, w ap wè, m se yon pwodiktè, j'ai un show, TV show. Lè gouvènman ap yo Boss Benz lan non yo konn non sa a. Ou menm kisa w fè? Kote sous lajan income ou antre? Ayisyen, e pa kesyon rayi moun, mwen menm m pa pran plezi nan malè moun. Men, nou detwi moun a bouch nou twòp. Menm jan a ti patnè k ap di gen 18 pyès kay la kounye a, madanm ni mete l deyò, li fè prizon. Yo fout li prizon avan l al Etazini la, tounen. Map bay misye defi nou bann kidnapè sèvo. Depi misye tounen nan kay sa lal bo ak madanm ni ankò menm kote a montrel mwen menm map fè e pa li non map fè on moun kado 10000 dola mwen menm. Nou pa konn anyen malerezman rezo sosyo fè zye nou bouche. Nap detwi moun ak dyòl nou. Ay ti nèg la kanpe la di ma piti ka bon ma piti dòk dilè epi yo pa aretem zanmi. Men se tris wi. On moun fè w kado 20 mil dola mesye 20 mil bon mwen menm zanmi bat bravo pou lajan ou pa ka gen zanmi rich pase m. Ke l te Kanada, ke l te Etazini, ke l te Ayisyen, ke l te Jwif. Mwen te wè avèk yon Jwif, ou gen moun sa yo? Non. Nou pa konnen m. I don't care, at the end of the day, ou pa peye bill mwen. Sa vle di, yon moun fè w kado 20 mil dola, enben li fè w kado l pou l detwi moun. Gen bagay m pa p antre ladan l. Ayisyen bay kòb konsa lè ou pa clean. Men gras a Dye, m pa gen dosye. Gras a Dye, m pa gen bòs. Boss Benz, Bondye te fè m bay tèt mwen non sa a. M pa achte figi moun. Nou odasye. Menm jan patnè k ap di w e 18 fè sa la. Madanm ou mete w deyò, ou fin fè prizon la. Ou pa, yo, menm pitit ou pa ka wè lakoz de lapolis. Yo, figi nou di. Nou pa modèl. Mwen m di m p ap fè inite nan medyokrite. M pa menm jan ak tout moun sa yo mwen menm. Si m gen 20 dola nan pòch mwen, m travay pou li. E mèsi Bondye dèske manman m, papa m, fanmi m konnen ke m pa mwen menm. Ou pa ka angran epi ou pa ka vòlè epi kòmsi w ap ouvè gòj ou sou moun. Ou pa ka, ou deja ou enkòrèk epi w ap kekekekeke. Zanmi, dènye moun ou ka site non. Paske m se yon nèg m priye anpil. M se yon nèg m kwè nan Bondye. M pap janm fè inite nan medyokrite. Gen moun ki pa konnen. Gen moun ki pa konnen. Gen moun tout tan k ap ekri m, o, bon mwen ti patnè Bouston. M pa pale a misye ankò paske misye te bezwen, o, depi lontan ou lè w ap kòmanse bagay ou. O, ala met a misye. Ayisyen renmen pou Ayiti ta avanse, men e pa ou zanmi w, kisa w ye, sa w fè? Kisa w regle? Ki moun ke w ye? Ayisyen an renmen tenten e sa k fè w sou moun. Paske nou nan ère medyokrite. Mwen menm Boss Bens, 17 ans nan televizyon. Enbesil, kokorat. Lè w di m te se Sweet Micky ki te mete m nan televizyon PHTK. An 2002, 2006, lè m te nan TNH, se Preval ki te prezidan. Motherfucker, vòlè, raketè. Ou pa konn sa w ap di an. Sweet Micky pa t menm ko nan e bay vagabon li t ap regle, li pa t menm ko sou pouvwa. E menm si m tap fè inite epa Laurent Lamothe, vòlè sa yo, ni Sweet Micky, ni Dimitri Vob moun sa yo, m pa konnen yo. Mwen menm se Ayiti avan tou. Ou menm se pòch ou avan tou. Zanmi, èske lè w al kouche w dòmi? Èske tèt ou repoze pou konnen moun ou detwi ak dyòl ou? Mwen m toujou di moun, si w vle avanse, si w vle fè siksè, w ap viv Ozetazini. Voye yon tèks bay Boss Bens kounye a. Ou gon sosyal sekirite nan men w. Ou ta renmen chanje vi w. 972 904 31 88. Voye yon tèks ban m. Tande ankò 972 904 31 88. M ap moutre w ke Forbes Magazine ap pale w de biznis sa a. Li gen 46 an depi li egziste. Gon grenn Ayisyen la ka fè 1 pwen kèlke milyon. Mwen menm Boss Bens, m di sa nan 10 an. Men gen pou nou wè moun sa yo. Paske se kidnapè sèvo yo ye, y ap mande w zèl kachap, wè misye di w moun te ba l 20 mil, men kisa l bay? Ban m di w premye moun ki rantre nan biznis sa a nan espas 1 an edmi, paske l t ap tande m, li gentan over 100 mil dola ameriken. Si yo fè l, ou ka fè l tou. M pa ka fini videyo sa a pou m pa vini sou yon vibe pozitif pou m fè w konnen ke djòb w ap fè kounye a la, nan 10 an, reflechi lè w al nan Walmart kounye a, pa gen moun ki ap pran bagay nan men w, ou ka peye, men djòb w ap fè a nan 10 an èske l ap toujou la? Ban m ba w yon sekrè kounye a. Lè w ap travay, lè w leve al travay, ou se yon medsen, ou se yon avoka, fò w al nan bawo a, w al travay pou lajan. Men lè w kouche lakay ou, moun ki rich yo fè lajan travay pou yo. Ou ta renmen konn plis? Fò w ap viv Ozetazini. Fò w gen yon clean background. Pa clean background se ou pa gen pwoblèm ak lajistis, lapolis. Ti vagabon sa yo k ap detwi moun a bouch yo, yo pa menm ekri Boss Bens. Pa rele m, ekri m 972 904 31 88. At the end of the day, manman m, papa m konn sa. M salye nou, nou pa pran timoun nan lame. Mwen m la pou m chanje lespri nou, pou nou wè, pou nou gen yon lòt mantalite. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Moun sa yo k ap detwi moun ak bouch yo lè li tan Ayisyen reflechi. On nèg di yo fè l kado 20 mil. Bon mwen, m gen chaje zanmi ki rich, m pa vle site non yo. Nèg yo rich tout nan dan yo wi. Menm yon 1000 dola nèg sa yo p ap ba w konsa non. Alevwa ou menm yon moun fè w kado 20 mil dola w achte kay. Kidnapè sèvo. Yo, you have to pay. Karma egziste. Li nan mouda w. E tout fanmi an k vòlò.